Yo te gentan mete m sou ran pou yo t al vyole m tou. Paske m t ap vini, m vini nan dlo a. Tankou mwen menm, m konn naje, gen kote wout yo twò di, m di m ap pase sou dlo. Men pandan m ap pase sou dlo a, lè m gade m wè, m wè se yon moun ki pwente sou mwen konsa, epi l ap fè m konsa. Lè m gade, m pa, lè m gad byen gade, m wè se yon zam li rale sou mwen. Epi m di l m ap vini, li pa bezwen bay tèt li pwoblèm, m apral jwenn li. Epi li fè m al kote tout moun yo anba, lè m jwenn tout moun kouche atè plat. Anpi li di mwen valiz yo, anpi m ba li valiz li, anpi li kòmanse ap fouye, fouye, fouye. M te gen bag sa nan dwèt mwen. M gentan antre tèt mwen anba raje a, anpi m pase, m mete l nan bouch mwen, m bay mari m nan pa l la. Anpi gon lòt ti dam ki vini, li fouye dwèt li nan tete l, anpi l fouye dwèt li nan kilòt li, l antre, l fouye, pòpòz ap chache lajan. Gon lòt ankò tou, li fè yo menm jan. Men mwen menm, sa k fè yo pa t vyole m, tankou, wi m ansent, kounye a la, m pran pòz m gen plis mwa, mete m kage sou do, anpi sou valiz la m apiye, pandan m apiye, anpi yo di m, ki sa w ap fè ou poko ale? M di non, doulè ap fè mal mwen anpil, m gen 6 mwa e m ap bay san. Li mande konbe tan k rete pou m rive. Li di m rete on jou. E manti, m ap rive nan 3 zèdtan anba raje etan Panama. Kounye a la menm lòt medam yo, m wè l fè yo konsa, l al avè yo, l al avè mari m nan tou. Yo konn vyole gason. Men mèsi Bondye yo pa t vyole mari m nan. Yo vyole 2 medam. Mwen menm lè yo vini sou mwen ankò, m di yo dja, e sa lajan m te genyen mwen ba yo l, anpi m ansent 6 mwa, m ap bay san, anpi yo di m dja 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 tann mwen, kounye a nou pral voye w ale. Pandan lè yo fin fouye tout lòt moun yo, mwen menm m pran pòz, yo te fouye m deja. M rale tout bagay mwen nèt, mete atè, anpi met valiz la nan do m, m al kote lòt vòlè a. Anpi l di m mete valiz la atè, anpi m di, yo te gentan fouye m deja wi. Anpi di m ale. Mèsi Jezi. Apre de sa, se pa sa yo t ap vyole m. Anpil, anpil gason. E m di Bondye mèsi. Ou di yo vyole medam devan? Wi. Ayisyen? Yo vyole 2 devan. Mwen m te nan lis la tou, m te fè 3. E sa k fè yo pa t vyole m, m di w se kage m kage sou do. M di m gen 6 mwa ansent. Ayisyèn sa yo, ou konn ki bò yo ye jodi a? M pa konnen paske nou te anba raje a tou. M pa wè yo la. M pa wè yo. Men m rekonèt yo, men m pa pral di yo tankou yo, m pa pral di yo fè m fè yo sonje sa k pase yo. Paske bagay sa se yon bagay, se yon tach li ye, anpi lè anlè tou w ap panse a bagay sa yo. Anfen, men mari m nan la. Yo te pran l tou, yo voye l al yon lòt kote. Li di, Bondye, si w pa kite vòlè yo fè m yon bagay ki mal, m ap temwanye grandè w. Li lapriyè anpil, li di m li lapriyè anpil. Bondye mete l deyò. Wout la pa fasil. E gen yon rasta, poutèt li bay yon fo 100 dola, yo tire l. Yo touye l sou plas. E gen yon fi ankò, li te pote 3000 dola nan soutyen l. Lè mari a di l pou l bay kòb la, tankou li vin fache, li bay mari yon kalòt. Yo tire l sou tete. Sa se nan gwoup pa m nan.